N ap mande kote moun yo jwenn avèk dosye sa, moun yo vini a dosye sa kounye la. Imajine w pou n ap deklare, pou n ap di yon chantè, yon atis konsa, pou n ap di ke li se masisi. Men, ok, kote nou jwenn, èske nou te la, ki kote nou te ye, ki fè nou aprann ke nou di l masisi? On bagay ki jis pase, li te nan yon live, li te di yon bagay ki pa t sa, oubyen moun ki te nan live la pa t dakò, pa t kontan, epi yo jis mande pou l resètifye, pou l bagay, epi li vini, li prezante eskiz, epi se tou. Sa pou n ap pran, pou n ap fè yon pil bagay avè l, pou n ap di la li se masisi, dèske l vin reponn se paske l se masisi, li pa vle met dosye l deyò, blablabla. Non, men nou menm Ayisyen, kilè n ap chanje mantalite? Gade yon snow deyò a, m pa t menm anvi soti. Kilè n ap chanje mantalite? Nou konnen moun sa yo se yon seri de moun ki gen anpil enfliyans. E li menm li nan yon djaz, nou konnen HMI la kòman li ye. Kisa k pou di w se pa avèk djaz li, se pa avèk nan djaz l ap chante an, epi yo pran yon desizyon, yo pale, epi li di, ba l vin klarifye, ba l vin pale de sa k pase an, epi prezante eskiz li, sa fini. M pa wè kisa k gen nan sa non. E admeton ke l te sa. Nou pa gen dwa pou nou jije l, se Bondye sèlman ki gen pou jije l wi. Senpleman nou vle fè nèg lan parèt lèd. Mezanmi Ayisyen poze nou tande, poze nou. Pase nou vle fè moun nan pase pou moun ki pi lèd nan mond lan. Kisa l ye? Li pa anyen, se vi l. Kisa nou bezwen antre nan vi l fè? Valè moun k ap chante ki lòt sèks. Ebyen kisa k genyen? Mwen menm m pa renmen bagay eskandal non, men nou oblije vin pale nan sa. Kisa Magdi gen avèk nou pou n ap ba l pwoblèm? Mezanmi kite nèg la an repo tande. Melomàn mwen renmen mizik ou yo gon bèl vwa son gran chantè epi lèm wè w blese kèm konsa m di waw Madi Magdi vrèman desann vrèman ba pou Pastè pas, bwa nan tou koko, Desalin klere yo, boule yo. Men djaz, men djaz. Boule yo. Boule yo. Pastè pas, son onè papa. Kontinye, kontinye fè travay nap fè a mesi. Guys eskize mwen donk m espere ke nap konprann mwen epi that's it m fèmen paj sa nèt ok guys. Ebyen ok Ebyen ok Ako. Magdi moutre nou li pa nan menm nivo ansanm avè nou. Magdi moutre nou li se yon lòm, li konnen ke se lòm li ye, li ka fè erè, men lè l fè erè a li tounen pou l vin di nou eskiz. Nan anpil salòp ap pale oh nèg la pat dwe moute nan live masisi. Men pou l fè nou plezi, li ka mete masisi mal alèz. Li ka fè masisi santi ke l pa moun. Pou l mete nou alèz. Pou l mete nou alèz. Pou l mete nou alèz, fò l ka ap met lòt moun mal alèz. Epi lè masisi yo met ansanm, yo fon gwoup, yo rele misye nan leta, misye pran prizon, n ap bliye l menm jan ak Carel Pèd.